Fanm Atis ki tounen lakay nou pou yon lòt videyo. Toujou pale kreyòl, men jodi a, n ap fè yon ti resèt. E se pa pratikman yon resèt, men se yon asezonman ke nou menm Ayisyen nou itilize pou nou mete nan manje. Nou, nan kòmansman videyo a, n ap wè yon foto ki se tout engredyan nou menm nou itilize pou nou mete nan epis la. Donk, n ap jwenn gen engredyan nou pa met la, genyen tou nou mete lòt moun pa mete. Sa pral depann de gou nou menm nou genyen. Gen moun akoz de maladi yo fè oubyen yo deside manje natirèl totalman. Donk w ap wè nan nou menm nan nou mete magi, nou mete pwav, gen moun ki pa mete l la paske yo fè tansyon, answit yo vle manje totalman natirèl, e nou menm nou mete yo. Mwen, le pli souvan lè m fè yo, m pa mete magi a. Men etandone ke fò n fè konsesyon, e si n gade byen n ap wè se pa mwen dirèkteman k ap fè l, se mwen ki vini ak lide a, men se pa mwen k fè l. Donk, mesye yo k ap fè l la, yo deside mete magi, paske gen youn nan mesye yo k manje anpil piman. Donk, yo mete piman, mwen menm lè m ap fè l, m pa mete piman. Donk, nou wè engredyan yo, kisa yo ye, se pwavwon, nou mete wouj, mete vè, mete epis, lè m di epis, se powo, mete lay, mete pwav, mete magi, mete sèl, mete yon ti lwil, nou mete yon ti asid ladan, epi si w wè m ta bliye yon engredyan, m kwè nou wè li nan kòmansman videyo a. Se tout sa nou menm nou blende pou nou fè epis. Gen moun ki pile l, e nou menm lakay nou, le pli souvan nou pa mete, pa fè epis mete akote, mete nan frijidè, men nou plis, chak lè n ap fè manje, nou pran epis, nou pile, nou mete l. Donk, nou sèvi ak bagay ki 100% natirèl. Nou pa di sa pa 100% natirèl non, men etandone ke li vin dòmi, li fè konbyen tan, sa pral depann konbyen fwa nou fè manje nan yon semèn. Gen moun epis yo fè yo jiska 2, 3 mwa. Nou menm epis pa nou fè nou yon mwa paske nou pa tèlman manje, manje dòmi. Byen ke li ekonomik, men m estime ke manje a depi l dòmi, li pa gen menm gou a, oubyen li, kounye a li vini yon jan pa bon pou sante a. Donk, sitou l pase nan microwave, li pa, depi l pase nan microwave, li deja yon danje pou sante a. E nou, n ap kite nou swiv videyo a, n ap gade nou wè mesye yo k ap blende tout engredyan sa yo ke nou menm nou mete sou tab la. Kounye a nou rive nan moman la, nou prèske fini. N ap wè gen 2. E sa w wè ki bay koulè vè la, se pèsi a. Pèsi a ba l yon koulè vè. Epi lè n bezwen l koulè wouj oubyen jòn, se magi a ki ba l koulè sa. Gen moun ki mete safran ladan. Nou menm nou pa met safran, m pa tèlman fin renmen gou li. Men l bon pou sante. Nou, gen moun ki mete l, n ap wè mesye yo k ap vire bòl la. E nou, si nou remake, n ap wè se yon bòl ke nou itilize deja, ki bòl ki te gen bè. Donk se nou menm nou, Ayisyen nou ye, nou renmen resiklaj. Mèsi pou moun ki te gade videyo a. Nou di nou mèsi epi a la pwochèn.